Bonjou, bonswa tout zanmi Haiti Mercado yo. Jodi a, se avèk anpil plezi mwen pral montre nou kòman ke nou kapab konfigire sistèm, ou menm ki se vandè, sistèm anvwa oubyen sa yo rele shipping nan an anglè, nan kont Haiti Mercado, nan kont vandè Haiti Mercado w la. Li trè senp, nou pral montre w an detay e pou w kapab konprann kòman li fonksyone, kòman ou menm ou kapab konfigire zòn ou, kòman ou kapab konfigire pri anvwa pwodui w yo e se nan ki peyi egzakteman ou fè anvwa ou nan. Ann ale, nou pral konekte avèk, m pral konekte avèk kont mwen. Ok, e mwen konnen ke gen anpil moun ki gentan kòmanse mete pwodui yo sou Haiti Mercado, men ki petèt ka gen pwoblèm pou konfigire shipping yo. Nan videyo sa, nou pral montre w an detay kòman ou menm ou kapab fè sa byen fasil. M ap konekte, mwen konekte, e otomatikman m ap antre nan panèl vandè la. Ok, la nou nan panèl vandè la, kote ke nou jwenn statistik, nou kapab konfigire e tout sa ke nou gen ki gen rapò ansanm avèk boutik nou an. Nou prale nan settings. Apre, n ap klike nan shipping. Shipping. Nan Haiti Mercado, sou Haiti Mercado, ou menm ki se vandè, ou genyen de opsyon de shipping ou kapab itilize sou platfòm nan, ki se flat rate la, ki se fòfè a, e nou genyen country tab la ki pèmèt ke, ki se tab de fòfè. Ok, nou prale, e flat rate la, li menm, li pèmèt nou, nan opsyon flat rate la, li pèmèt ke nou konfigire yon valè ki inik pou kèlkelanswa tip de pwodui moun nan achte, pou kèlkelanswa zòn moun nan ye a, ou li pèmèt ke ou menm ou kapab konfigire yon sèl valè ki pèmèt ke menm si moun nan achte an gran kantite, oswa moun nan achte Ozetazini, oubyen moun nan achte an Ayiti, oubyen nan peyi ke w ap vann nan, ou menm ou deside vann nan, ebyen, moun nan ap toujou peye menm kantite pri envyo a. E nan flat rate sa, li pèmèt ke tou nou kapab konfigire anvwa gratwi. Pa egzanp, ou menm, ou kapab konfigire ke anvwa nasyonal la gratwi, ou kapab konfigire anvwa entènasyonal gratwi, oubyen tou ou dezaktive sistèm anvwa sa yo ki se swa anvwa nasyonal oubyen swa anvwa entènasyonal la pou w pa fè anvwa ou menm a nivo sa yo. E ou kapab, li pèmèt ke ou kapab chaje moun nan yon sèl fwa, yon sèl fwa, menm si moun nan achte 4 oubyen 5 pwodui, ou kapab chaje moun nan yon sèl fwa, li menm pou l kapab fè envyo a pou li. Pa bliye ke an pasan ke n ap di w, ou menm, lè moun nan achte, e lè moun nan peye anvwa, ebyen anvwa sa a, li vin jwenn ou, ou menm antanke vandè, sa vle di pou kapab fè pwosesis anvwa yo, ou menm depi bò kote pa w. E lòt bagay ankò, la, li pèmèt, li di nou minimum shipping charged per order. Li, ki siyifi ke se minimum de frè ou kapab fè moun nan peye pou chak pwodui ke li menm li achte, e maksimòm moun nan kapab peye pou chak pwodui ke li menm li achte. Ke sa vle di ke si ou konfigire pou moun nan peye yon minimòm de 50 dola, yon egzanp, oubyen de 5 dola pou anvwa, de 5 dola pou anvwa, ebyen, si moun nan nan yon zòn, si moun nan nan yon zòn ki pèmèt, e si moun nan, si moun nan nan yon zòn, oubyen ke si moun nan achte pou yon kantite de pwodui, ke si moun nan achte yon kantite de pwodui, ke lè ke sistèm nou an li vin kalkile, li pa egal, li pa egal ou siperyè a 5 dola, ebyen ke sa ka pral pase, ebyen ke moun nan, Paske sistèm nan ap di ke moun nan achte pou twò piti kòb, ebyen, ou p ap ka fè envyo a, ou p ap ka voye envyo a, ou p ap ka voye pwodui a ale bay kliyan, ebyen kliyan li menm li p ap ka kontinye ansanm avèk pèman pwodui sa li menm ke l ta renmen achte a. E answit, nou genyen free shipping order. Free shipping order a, nou konn wè ke gen anpil, anpil moun ki gen anpil boutik ki konn ap fè pwomosyon, ki di ke si w achte pou 50 dola pou pi piti, ebyen shipping nan ap gratwi. Ebyen, se menm sistèm sa a, free shipping order a, li pèmèt ou kapab konfigire. Pa egzanp, m ka mete si moun nan achte apati de 100 dola, moun nan pou 100 dola, si moun nan achte pou 100 dola, ebyen ke moun nan li menm ke l ap jwenn shipping nan gratwi, sa vle di otomatikman ke moun nan ap achte, e sistèm nou an fè kalkil ke shipping nan li menm, e ke moun nan achte pou plis ke 100 dola, ebyen ke sistèm nan ap tou pèmèt ke shipping sa li menm li sòti gratwi pou kliyan, ebyen ou menm w ap ka voye pwodui a ale an fonksyon, paske se ou menm ki konfigire l antanke vandè. Si moun nan achte pou 100 dola oubyen pou kantite pwodui ke l achte a, ou menm ou te fikse yon pri, ebyen moun nan ap ka achte e moun nan ap ka genyen shipping nan gratwi. E mwen panse ke eleman sa yo vrèman enpòtan pou ou menm ou konnen. Epi maximum product per charge. Pa egzanp ke nan pati sa li menm, nan pwodui sa li menm, ke si ou kapab konfigire ke si moun nan achte 50 pwodui menm nan menm tip la, ke pa egzanp ke si w ap vann sentiwon, moun nan achte 50 sentiwon, ebyen menm si moun nan achte 50 sentiwon, moun nan ap toujou peye menm kantite e pri sa, menm si moun nan li achte 100, moun nan ap toujou peye menm kantite shipping sa ou menm ou konfigire a, ki se nou wè ki di the maximum shipping charged per product no matter the quantity. Yeah. Answit, free shipping product. E, wè, free shipping product, se menm, free shipping, nou gentan wè sa. E answit, lòt opsyon sa yo ki se, lòt opsyon sa yo ke ou kapab konfigire yon sèten pousantaj. Pa egzanp, ke si moun nan achte pou tan kantite de kòb, ebyen ke sistèm nan pral kalkile envyo a an fonksyon de yon pousantaj. Ke sa vle di ke si moun nan, pa egzanp, ke si w antre 5 la, moun nan achte pou 100 dola, ebyen, pri envyo a ap vini 5% de kantite de kòb moun nan li menm li depanse nan boutik ou a. M ap reprann ankò. Si moun nan, yon egzanp ke si moun nan achte pou 100 dola, ebyen ke shipping nan ap vini 5% la valè kantite kòb li depanse a. Sa vle di 5% de 100 dola li depanse a, se free sa ke shipping nan li menm l ap vini dirèkteman. Answit, lòt eleman ki enpòtan, lòt eleman ki enpòtan, ou menm ou kapab gen boutik ou a Chili, yon egzanp, ou gen boutik ou a Chili, men pwodui a p ap soti, pwodui w ap voye a, li p ap soti Chili, se yon pwodui k ap soti Ayiti. Ebyen, ou kapab konfigire adrès, ou kapab chwazi, ou kapab di ke store address lan ke lè ke ou t ap kreye kont vandè la, ebyen, sistèm nan te mande w pou te antre direksyon kote boutik ou a li ye a, oubyen kote ke ou menm ou, kote ke ou stab antanke moun k ap vann pwodui yo sou Haiti Mercado. Answit, se sa ki store address la. Ebyen, si pwodui a p ap soti menm kote ke w abite a, ebyen, ou kapab, sistèm nan pèmèt ke ou kapab mete nan ki peyi ke pwodui a ap soti. Pa egzanp, ke si pwodui a ap soti Ayiti, menm si w Chili, ebyen, ou antre adrès Ayiti a, ou antre tout direksyon, ou antre postcode la, epi ou save li. Kounye a, lè moun nan ap achte, l ap di ke moun nan, pwodui a se Ayiti ke l ap soti. Sa vle di ke menm si w ap viv nan yon lòt peyi, ebyen ou ka toujou gen boutik ou a nan yon lòt peyi, oubyen ke pwodui a k ap soti nan yon lòt peyi san pwoblèm, e a lèd de sistèm sa. Answit, genyen country table rate la. Country table rate lan se Se yonn nan metòd de chipping ke mwen konsidere nou, ke mwen ta konsidere nou itilize anpil, paske li depann de diferan manyè ki pral pèmèt ke ou menm pou ou pa konfigire de frè envyo oubyen ke de frè danvwa ki kapab vini twò wo pou ou. Avan m antre nan sa, mwen pral ban nou yon konsèy. Mwen pral ban nou yon konsèy ke n ap gen pou nou wè nan yon lòt videyo, ke ou kapab, avèk sistèm sa li menm, ou kapab chwazi se nan ki peyi w ap voye pwodui a, se nan ki peyi ke ou kapab voye pwodui sa ale. Paske li vrèman esansyèl ke ou menm ou konnen se ki peyi egzakteman ou kapab voye pwodui sa yo ale. Yon egzanp, paske si w ap viv Ayiti, ou pa genyen sistèm danvwa pou voye ale Ozetazini, ebyen ou kapab chwazi ou menm pou vann sèlman an Ayiti, ebyen ou chwazi ki postcode, oubyen tou, ou chwazi ki pòt, ou chwazi postcode la. Pa egzanp, HT 4110. Oubyen tou, ou ka jis mete 4110 tou senpleman. Ou ka mete 4110 tou senpleman, epi ou mete fee a. Pa egzanp, 9 dola pou voye yon pwodui ale nan HT 4110, nan postcode, nan tout postcode sa. Nan postcode sa egzakteman. Gen yon lòt fason ankò, ou kapab antre postcode la, ou kapab antre 4110, epi ou mete, pa egzanp, 4110, epi ou mete tirè 4120. Sa vle di ke 4120, sa vle di ke ou menm ou fè envyo nan sèlman ran ant 4110 e 4120, oubyen 41, yon egzanp, 4150, ke sa vle di ke ran sa, sa se ran de postcode e ran de zòn ou menm ke ou kapab fè anvwa. Pa egzanp, ou kapab mete Pòtoprens, yon egzanp, oubyen Gonayiv. Gonayiv. Answit, ou mete 4110, 4150. Sa vle di ke tout moun ki antre, tout moun ki abite, tout moun ki ap achte, ki abite ant 4110 e 4120, ebyen ke moun sa yo, ebyen sistèm nan ap di yo, yo kapab achte paske ou kouvri zòn sa. Yon lòt bagay ankò ki esansyèl, yon lòt metòd ankò ki vrèman enpòtan, ou kapab mete, pa egzanp, ou mete 41 etwal. Ebyen, tout zòn ki genyen, tout postcode ki anba 41 e swit, ke sa vle di ke tout sistèm, tout zòn sa yo, ebyen, ou kouvri yo, ebyen, ou fè anvwa nan zòn sa yo tou. Menm jan tou pou Etazini, ou kapab, si w ap voye Etazini tou, si w ap voye yon pwodui Miami, pa egzanp, pa egzanp, menm jan tou, ou kapab chwazi tout postcode ke ou menm ou kouvri. E, pa egzanp, Florida, tout postcode ou kouvri nan Florida, sa vle di zòn sa yo ou kapab, ou menm ou kouvri yo. Ou kapab antre Chili. Menm jan tou, w ap konfigire non rejyon an, ke pa egzanp, rejyon metropolitana, rejyon metropolitana. Politana, epi ou mete postcode lan, pa egzanp, 35, epi ou mete etwal, ebyen ou kouvri, ou ka di ou kouvri tout rejyon metwopolitèn nan, epi ou mete fri a, e ou mete fee an, ou mete fee an sèlman, pa egzanp, 4 dola. Menm jan tou, ou ka mete plizyè peyi tou, pa egzanp, ou kapab mete Ayiti ankò. Si w ap voye pwodui Kap Ayisyen, ebyen ou mete Kap Ayisyen. Kap Ayisyen. Answit, ou mete postcode Kap Ayisyen ke nou menm ke nou pa gen egzakteman la, men n ap pral fè yon lis, nou pral entegre yon sistèm ki pèmèt ke ou menm ou kapab detekte postcode zòn ou an. Answit, mete yon egzanp, mete 43, 43 etwal, ke sa vle di ke mwen kouvri tout pòs, epi m mete 2 dola, yon egzanp, tout pwodui moun achte Kap Ayisyen yo, ebyen, ou kapab, ou ap voye l sèlman pou 2 dola ameriken nan Kap Ayisyen. Sa, li menm ke li pèmèt ke ou antre, ou antre. Answit, lòt eleman ki esansyèl, lòt eleman ki esansyèl, se ke ou menm ou pral kalkile, ou pral kalkile pwodui sa yo an fonksyon de sistèm ou itilize a, kote ke nan lòt videyo, nou pral montre w kòman pou defini pri shipping yo, kòman pou defini pri shipping yo an fonksyon de mwayen danvwa ou pral voye a. Ke pa egzanp, ke si w ap itilize FedEx, si w ap itilize DHL, si w ap itilize Correo Chile, sa vle di pou kapab defini an fonksyon. Pa egzanp, lè w chwazi zòn sa yo, pa egzanp, Chili, ou chwazi 35 epi etwal, ebyen, kisa ou menm ou fè? Si w pral chwazi Correo Chile pou voye pwodui sa yo ale, ou menm, ou gentan mennen tout envestigasyon, se konbyen kòb tout rejyon, tout zòn sa yo ou menm ou mete a, konbyen ke l ap koute ou menm lè w ap voye pwodui a. Ou defini ki pwodui ke w ap vann nan boutik ou a. Ou defini ki pwodui ke w ap vann nan boutik ou a, sa vle di ke èske tèl pwodui, pa egzanp ke nou konnen ke shipping yo, yo an fonksyon de ki gwosè bwat w ap voye a e se kòman, se konbyen li peze. Answit rejyon an, distans ke w ap voye pwodui a ale a. Sa vle di fòk ou pran tout sa yo an konsiderasyon ou menm pou ou kapab byen defini pri anvwa pwodui yo. Paske otomatikman ke kliyan an peye, ebyen, ou pa kapab di kliyan ke ou p ap ka voye pwodui a paske ou te gentan defini pri pwodui, pri shipping pwodui a. Ebyen, si w ap vann yon iPhone, ou gentan konnen ke konbyen iPhone ou an peze, konbyen li mezire, e ou ale nan sistèm Correo Chile a oubyen DHL, ou ale nan sistèm yo a, paske sou sit entènèt yo a bay sistèm pou kapab detekte, pou kapab detekte pou tèl zòn, tèl zòn, si tèl bagay li peze. Tanpri, chak fwa w ap antre yon pwodui, ou peze l, ou menm, ou kapab achte yon pèz, oubyen tou ke si pwodui a li tou vini avèk konbyen l peze, ebyen ou menm ou antre l nan sistèm, ou gentan konn ki rango, lè m di rango a, sa vle di ki ran ke pwodui sa li menm, ki ran ke boutik ou a, ki ran de pwodui ke boutik ou a ke l pral vann. Pa egzanp, ke si se sèlman telefòn ke w ap vann, ou konnen ke tout telefòn ke w ap vann yo, yo peze ant tan e tan e tan kilogram. Ebyen, e yo de tèl lajè, de tèl lajè. Ebyen, kisa ou menm ou fè entèlijaman? Ebyen, tout pwodui, ou defini shipping ou an an fonksyon de pwodui ou genyen ki pi wo, an fonksyon de pwodui ke ou genyen ki peze plis la nan boutik ou a. E ou byen defini l, ke pa egzanp ke, paske lè w ap vann, e sitou si w ap vann pwodui, sitou ke si w ap vann pwodui ki peze anpil, ebyen, ou sipoze pran sa yo an konsiderasyon. An konsiderasyon pou defini konbyen ke pwodui la li peze e answit ou detekte l nan sistèm ke ou menm w ap voye l ale a. Pa egzanp, si bò lakay ou ke se DHL ki genyen, ebyen ou vle itilize DHL, ebyen w ap defini tout sa yo, ou pral konnen konbyen ke, e se ki zòn w ap ka kouvri, ki peyi ke w ap ka kouvri tou. Paske lè kliyan an ke li pral achte, ou p ap chwazi, kliyan li pa pral chwazi, e ou pa pral, ou menm antanke mèt boutik lan, ou kapab di, ok, si ou menm ou mete DHL, pandan se tan ke peyi ke w ap vann nan pa gen DHL. Ebyen, men lè konsa ke ou p ap ka voye pwodui a ale, ebyen, DHL, ou p ap ka jwenn yon DHL pou voye pwodui a ale. Ebyen, kliyan an tou, li menm, si kliyan an wè ke pwodui a se pa DHL ou voye l, zòn pa l la, li pa gen DHL, ebyen, kliyan an, li menm, li p ap ka achte pwodui sa, oubyen li p ap deside achte pwodui sa sou sistèm nou an. Paske fòk nou byen defini envyo yo pou nou kapab konnen, pou nou kapab pèmèt ke tout sa ke n ap fè sou platfòm nan, pou li kapab fèt byen fasil e pou kliyan an kapab satisfè a 100 pou 100. Paske lè yon kliyan li menm li satisfè, ebyen, l ap retounen achte ankò nan boutik ou a. Mèsi tout moun e n ap tounen avèk lòt videyo ankò. Pa bliye swiv nou sou Facebook ki se Haiti Mercado e swiv nou tou, abòne ansanm avèk chanèl nou an pou kapab genyen nouvo, pou kapab konnen tout nouvo videyo ki genyen, kòman pou kapab konfigire platfòm ou an. Nan lòt videyo, n ap montre w plis lòt detay sou lòt opsyon ki genyen nan sistèm, nan panèl vandè ke Haiti Mercado li menm ke li ofri kominote ayisyèn nan atravè lemond. Mèsi tout moun. Babay e a la pwochèn.